Mwen salye nou, kòman nou ye? Jodi a, mwen vini sou chanèl Pla Kreyòl, m ap vin fè yon ti kou kodenn. Sa se kou kodenn nan. Mwen prale, kounye a m pral mete, m ap mete kou kodenn nan nan yon chodyè. M prale netwaye li, m pral ajoute yon ti sèl sou li. M ap ajoute yon ti sèl, sa e sèl la, m ap ajoute yon ti sèl sou li. Apre sèl lan, m pral ajoute yon ti vinèg. M ap mete yon ti vinèg sou li, sa e vinèg lan. Ok, apre vinèg lan, m pral ajoute yon ti sitwon. Sa e sitwon an, m pral prije l mete sou li. M ap kite, m ap fin mete sitwon an, m ap kite l poze 5 a 10 minit nan vinèg a sitwon an. Apre sa, m ap tounen pou m ka vin netwaye kou kodenn nan. Ok, la mwen retounen, mwen tounen, kounye a m pral netwaye kou kodenn nan. M pral chache, tcheke kote m ap retire tout vlen. La se yon ti grès ke ki genyen, m ap retire ti grès. Grès yo pa bon pou kò ou. Grès poul pa bon pou kò ou. Li pa bon, l ap fè w malad sa. Se sa k fè m ap retire tout ti grès ki gen, menm ke m p ap ka fin retire tout, paske li pral fè kodenn, kou kodenn nan vin lèd kòmsi. Li pral parèt lèd lè w retire tout nèt, men depi w wè w ka retire grès yo, se retire yo, paske grès lan son, li pa bon lè w ap manje pil grès. Ok, m ap netwaye, m ap retire tout ti vlen. Kounye a m ap pase sitwon sou li. M pral fè de menm pou tout rès yo. Ok, la mwen gentan fini, m ap retire po sitwon yo. M pral retire po sitwon yo, apre sa m pral rense l yon ti dlo. M pral rense l yon ti dlo. M ap rense vyann nan. Ok. Kounye a apre lè m fin rense li, m ap retire po sitwon yo la. Kounye a lè m fin rense li, m pral rense li nan yon dezyèm dlo. M ap jete dlo sa, m pral rense l nan yon dezyèm dlo. M pral dlo m ap vide sou li fwa sa e dlo cho. Nòmalman m ta sipoze mete dlo cho, chode li, men m p ap chode kou kodenn nan. Kòmsi mete yon dlo bouyi, mete po zoranj si oubyen sitwon oubyen yon ti pye pwawo nan dlo a pou vyann nan chode, men m jis vide dlo cho a sou li konsa. M p ap chode pye kodenn, e kou kodenn nan. Ok. Jis m ap vide dlo sou li. Ok. Vide yon ti dlo cho sou li. Kounye a m ap retire, m ap gade pou m wè si pa gen kèk kote ki gen kèk ti vlen pou m retire yo. M ap byen gade, netwaye tout bagay. M ap mande a chak moun ki vin, ki abòne ak sa, ak chanèl la, m ap di nou mèsi de fèt ke nou gade videyo yo. E m ap mande pou nou pataje videyo yo. Pataje yo bay fanmi, zanmi, frè, sè, kouzin, pou plis moun ka wè. M ap mande nou abòne, e nouvo moun ki fèk vini sou chanèl la tou, m ap di nou mèsi de fèt ke nou abòne avèk chanèl la. M gen kèk tan m pa t poste videyo, men fwa sa m ap poste plis souvan. Ok, m te gentan fin rense vyann nan, kounye a, sa se epis. M pral prepare marinad la. Epis sa se mwen ki, mwen fè li, men l gen tout bagay ladan l. Li gen tout bagay ladan l. Si yon moun bezwen wè kijan mwen fè epis, mwen gen yon videyo sou chanèl la, ou kapab al gade l. Men sa se yon lòt epis. Epis sa m poko fè sou chanèl la paske gen lòt bagay mwen mete ladan li. M poko fè sou chanèl la. Ok. Epi kounye a m ap ajoute yon ti moutad. M ap ajoute yon ti moutad ladan nan epis lan. M ap ajoute yon ti moutad nan epis lan, pa twòp. Paske epis lan deja jòn deja. Epis sa li gen safran ladan. Li gen safran ladan. Li gen jenjanm ladan. Li gen lòt bagay ankò m mete ladan. Ok. Apre sa kounye a, m ap ajoute yon ti ji sitwon. Oh, oh, apa m ap bay. M ap ajoute yon ti ji sitwon. M ba l yon ti asid. Kounye a, m ap mete yon ti vinèg ladan. Yon ti vinèg. Lè m fin mete vinèg la, kounye a, m ap ajoute yon ti sèl. Yon ti sèl ladan. M fin mete sèl lan. Apre sa, m pral mete yon ti pwav, yon ti black pepper. Ok. M fin mete black pepper, m ap mete yon ti sachè poud goyav ladan. M pa mete twòp, ok. M pa mete twòp paske epis sa gen tout lòt bagay ladan. Epi m ap brase li. M ap brase li. Ok. Kounye a lè m fin brase l, m pral mete, kounye a m ap fè yon ti goute pou m wè si sèl la bon ladan l. De tout fason li bon paske m pa t mete twòp. Kounye a m pral mete epis lan sou vyann nan pou m byen marine l. Ok, a e vyann nan, m ap mete epis lan sou li pou byen marine vyann nan. Ok. M ap byen marine li. Lè m fin marine vyann nan, m pral kite l poze nenpòt 1 è de tan, 30 a si se pita w ap fè l, ou gen dwa fè l kite l la. Si w ap fè l nan aprè midi, ou gen dwa fè l depi nan maten, oubyen si se manje w ap fè touswit, ou gen dwa kite l fè yon 30 a 1 è tan rete nan epis la pou epis la byen antre ladan l. Ok. Ok, m ap di tout moun mèsi ki t ap gade videyo sa. Yon ti dlo m t ap souke nan bòl la. M ap di, ok, m ap di tout moun mèsi ki t ap gade videyo sa. Se te yon gran plezi. Se te yon gran plezi. Ok, la se mwen gentan fini. Sa m mete yon ti pèsi ladan avèk yon ti ten, yon ti piman a jiwòf. Ok, m ap di tout moun mèsi de fèt ke w te gade videyo sa. N ap wè nan lòt videyo. Bye tout moun, à la prochaine.